Sa w gen la Jay? Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Jodi a ke n ap prezante nou tout verite ki gen sou koze Wendy an. Donk nou pral koute Chichi ki fè yon pòs de sa ki ap pase nan moman an, de videyo sa k ap fè anpil bri sou rezo sosyo yo. Epi nou pral tande mo pa Baky. E avèk Rigolo ki pral eksplike nou tout detay sou koze Wendy an. E n ap mande tout moun abòne avèk chanèl la, epi far videyo sa pou tout moun ka panse yon lòt fason. Èske nou la? Èske nou la? Nou branche. Konbyen moun jodi an la ki wè imaj Wendy nan airport la? Ansanm avèk Chichi. Epi, kèlke segond aprè, Wendy fè yon deplase, l al kanpe dèyè kès la. M gen enpresyon anpil moun wè l. Paske li te viral jiskaprezan, m kapab di, sur les réseaux sociaux, sètadi li vrèman prete atansyon a tout moun. Yon atis nan tranp Wendy, boure d talan. Yon nèg ki vin nan domèn pa l la, li boulvèse l nan sans pa l. Menm jan ak yon pakèt lòt moun tou ki konn boulvèse domèn sa a. Men chak nèg gen stil pa yo, chak nèg gen jan yo aji. Men menm, sa ke m pa konprann se ke nou plis anvi kòmsi bagay ki gen zen yo, kòmsi le fè ke nou wè misye jodi an epi nou just di ok, n ap fè l mache. M konprann ke lè Wendy lage yon videyo li gen anpil views, li gen anpil moun ki wè l, nou sipòte l, lè misye al jwe tou anpil moun soti, yo fè deplasman vin sipòte misye. Men pa kont misye t ap bezwen plis, misye t ap bezwen plis toujou. Men kisa nou fè pou nou bay misye plis toujou? Nou pa ba li l. Jounen jodi an, pwoblèm k ap pase nan lavi Wendy an, li ka pase nan lavi tout moun. Bon, piske pwòch Wendy poko janm pale, donk sa vle di ke pa gen moun ki konn kisa li ye egzakteman. Pa gen moun ki konnen si se malad li malad, pa gen moun ki, anfèt, pa gen moun ki konnen. Nou just wè yon imaj bizar de Wendy. Men, antanke moun k ap pran rekil pou analize, nou ta sipoze pa gentan fè tout jijman sa yo m wè n fè sou rezo sosyo yo. Ok, tout moun gon jijman ke yo fè, chak moun gon bagay yo di ki negatif. Pa kont nou pa konn sa bagay la ye. Men kòm etan done se konsa nou fonksyone nou menm Ayisyen, donk li vin petèt pa, li pa soti nan mantalite nou. Mwen menm, pa sousi e pa konsyans pwofesyonèl, mwen konnen kèlkeswa sa m pral entèveni sou li, fòk mwen gen sa yo rele verite a. E verite sa a, kijan w konnen l verite? Se lè w teste l, ou konfime l, epi ou analize l. Lè sa a, ou kapab lage l. E lè w lage l, fòk li pa blese pèsonn. Nenpòt enfòmasyon mwen menm mwen lage, Junior Rigolo, fòk, kòmsi lè m lage yon enfòmasyon ki kri, fòk mèt enfòmasyon an chita anfas mwen. Sa vle di ke m ap resevwa yon moun sou plato a, epi m lage yon enfòmasyon, enfòmasyon sa a, li ka konfime pandan moun nan chita a. M pa bezwen konn jan l pral pase. Sa ka rive, moun nan di se pa vre. Sa ka rive tou moun nan just eksplike w yon lòt fason, men moun nan la, li genyen dwa de repons li otomatik. Men lè moun nan pa anfas ou, ou pa konfime sa w ap gade a oubyen sa w ap tande a, dèfwa ou konn wè yon bagay ki wouj epi se pa wouj li ye, ble l te ye. Ou pa ka lage l. Mwen m panse li tan pou nou pa detwi moun. Si misye nan yon sitiyasyon konplike, m panse sèl sa yon moun ta ka di, e sesi pou rale yon bagay ki rele pozitivite a, se just di misye bon retablisman oubyen ou ta renmen l rekipere l. Men cette histoire de nou vin avèk tout sòt de pwoblèm. Èske nou konnen gen de vitamin yon moun konn manke? Li fè w antre nan yon eta depresif. Èske nou konnen gen anpil atis k ap travay men manje a konn bò kote l la, l pa janm manje l? Mwen m ka ban nou egzanp, Nickenson Prud'homme, manje a konn bò kote l. Misye fè 5, 6 èdtan, manyen l pa manyen manje a non. Misye just fokis sou yon travay. Li fokis pou l reyalize yon bagay. Ou wè lè w fè sa, ou fè tèt ou soufri. Men l ap chache yon rezilta. Ebyen gen anpil, anpil atis se konsa yo travay tou wi. Yo pa care de manje non. Yo just make sure ke sa ap fè yo reyalize l, apre sa yo pral fè bèl bagay wi. Men yo bliye se sa k ap pote w. Poukisa nou pa di sa a tou? Poukisa nou pa di ke atis la gen dwa tèlman travay nan studio epi li neglije manje li tèl li this li that? Nou pa di sa yo. Nou konnen misye fè kòb, li ka manje, li ka fè tout afè l. Men nou di l lòt pawòl, nou di l lòt pawòl. Ebyen nou konn sa k verite a jodi a. Ban m gad konbyen moun ki gen la, m pa t ap gade. Oh, 1300. Ok, 1300. Antouka, avan m ban nou verite a, avan m ban m verite a, ban m fè yon kalkil avè nou. Paske tout moun ki la a, k ap tande m la a, se si ke se de moun ki byen enbi de sitiyasyon peyi a, sitiyasyon sosyopolitik peyi a. Mwen menm m gen pwoblèm tou, m gen pwoblèm la pandan m ap pale avè nou la a. Paske m pa gen peyi kounye a, m pa konn ki kote m ap viv. M pa konn kote m ap viv. M pa konn ki kote m, bon, m pa gen peyi. Ou imajine w ou nan yon peyi, bon, yon nèg tankou m ki abite an Ayiti, m lòk, menm si mwen nan peyi etranje. Mwen lòk tou lè m an Ayiti. Donk, lè w deyò, ou gen bokou plis de pwoblèm. Paske ou pa lakay ou, ou pa ka alèz vre. Sof ke, nèg tankou m, mwen menm strès p ap pote m ale. Paske strès la, gade m gade l, epi m just di ok, pa de pwoblèm. Sa va de soi. Ou konprann? Li pa ka pote m ale. Men nan moman an, m pa konn nan ki peyi m ap viv. M pa konnen. M nan yon peyi kote ke anyen m pa garanti. Ou nan yon peyi ou pa ka prete lajan pou fè biznis, pou konstwi, pou avanse. Ou pa kapab. Peyi a pa gen ekonomi. Nou nan yon peyi kote ke bagay yo konplike. Donk, sa ou panse pwoblèm Ayiti sa pa ka mete yon moun an depresyon? Li pa ka fè w de, nou konnen se sèlman nou menm pèp nwa ki gen rezinyasyon sa yo. Gen anpil, anpil, anpil ras blanch sou tè a, kèlkeswa ti pwoblèm, e tèt yo yo tiye. Yo kanpe anlè, yo vole anba, yo dis, yo tiye tèt yo pa bal, pa lòt bagay. Yo antre anba, yo antre nan metwo, ou konprann, yo veye lè tren ap pase, y al pase. Yo menm yo pa kapab. Sa vle di ke pwoblèm yo egziste, e pa tout moun ki ka pran tout frap sa yo. Antouka, sou dosye Wendy an, depi kèlke tan, te gen enfòmasyon ki di Wendy pa t pote l twò byen. Men, m pa t janm wè anpil moun te gen sousi pou te di, sa Wendy genyen? Paske nou menm Ayisyen, nou fè l konsa souvan. Nou souvan aksepte bay moun nan love lan lè l nan moman malè a, lè n wè pwoblèm ni, kòmsi nou wè pwoblèm ni ekspoze, se lè a nou ba l love la, nou di l te gen talan, nou di li toutafè l ap mache, nou di this, nou di that, se sa ke nou fè. Men nou pa janm bay love lan pandan moun nan ap fè sa k bon an. Mwen m ap toujou pran egzanp lan sou mwen, pou valè bagay m fè nan biznis sa a. Si m pa t fè bagay, gen moun nou t ap konnen m. Valè moun ki nan televizyon ak radyo ann Ayiti, nou pa rekonèt. Paske gen de bagay yo fè ki pa rive sou nou. Yo poko fè bagay pou ki rive sou nou. Donk mwen menm, mwen chwazi fè de bagay avèk èd Papa ki nan syèl la, paske san Bondye, si Bondye pa t met entèlijans nan mwen, m pa t ap ka avanse. Men valè bagay, bèl bagay m fè nan biznis sa a. Valè plezi m bay moun. Se rarman wi m jwenn yon moun ki di m konpliman. Ra rarman. Men kòm etan done m deja konn se konsa peyi m nan ye, moun pa di moun konpliman, moun prefere ap chache bagay pou yo rabese w. Men anfèt, lè w gade moun k ap rabese w la, ou just di tèt ou, ou tèlman alèz, ou pa ka bay moun sa enpòtans, men ou oblije di l. Paske kanmenm, se pa sa ki enpòtan. Se pa vin, m pa bezwen moun di m konpliman monchè Rigolo, konpliman, w ap fè yon bon travay. Paske anpil fwa moun nan fin di w li se mal ou l pral pale. Men m prefere make sure ke nan dènye rès jou m gen sou tè a, se de jou pou m viv alèz. Menm si m pral antre nan laj, m pral kòmanse granmoun, men Bondye ap ban m posiblite pou m viv alèz sou tè a. Lè konsa, yon nèg ki fè 5, 6 an w ap pale mal pandan m fè 5, 6 an m ap fè yon show. Epi kounye a la, n ap gad kiyès nan 60 an, 65 an k ap gen plis asiz. Se sa pou fè. Ou konprann? Men pa kont, m bezwen tout moun, m bezwen tout moun k ap tande m, m bezwen tout moun ki la, pa mwen 1500, m bezwen tout moun. Men nan tout moun sa m bezwen an la, si m ta voye je m anba bagay la, m ap jwenn anpil k ap joure. Anpil k ap di ke bagay, ou grimo, ou blanchi, ou bleach. Wè, men m souvan di nou sa, mwen menm, bagay sa pa deranje m. Paske, si tout moun ki moun Ench, tout moun ki moun Ench ki anba live sa la, konnen ke Junior Rigolo soti nan fanmi po klè. Epi se mwen ki pi nwè nan tout fanmi an. Ok. Men kòm mwen menm se yon nèg ki fò anpil. Paske sa w chwazi pou ban mwen kòm kwa, enben se li menm m pral fè w pote ou menm. Paske m pa pot kwa pou moun. M pa pote kwa pou pèsonn. Sa w chwazi. Mwen menm se yon Michel Martelly m ye. Michel Martelly, w tande l fè yon mizik, yo di m nan djab, yo di m masisi, yo di m nan dwòg. Yo gen rezon. Yo gen rezon. Enben se konsa pou moun viv lavi an. Sa yo di w la bon wi se sa l ye. Tankou jodi a la mwen wè yon moun ki moute sou rezo sosyo l ap joure m. Bon, pa wè non, yo voye l ban mwen, l ap joure m. Bon, an nou di ke moun sa ap joure epi m pran, pran, ah mezanmi tande sa moun nan di. Epi kounye a m gon strès. M pral fè head attack. Sa k pral pase? E mwen k ap mouri wi. Lè m mouri tout moun ki te fè yon foto avè m, w ap wè, w ap wè over 30 a 40 mil moun poste foto yo avè m, paske m fè over plis ke foto sa yo. M fè over 100 mil foto deja. Pifò poste pou yo di rest in peace Junior Rigolo, bagay, se sa. Men m pa ka pran bagay moun ap di met sou tèt mwen, epi apre sa, pou m mouri, nan. M byen cool, epi m ap fonksyone. Poutèt lè yo voye imaj la ban mwen an, lè sa a, m t ap manje yon diri avèk sòs poul zaboka. Ok? Epi m fin byen manje, m bwè yon gwo bagay ji, epi m kouche. Lè m fin kouche, epi m di ok, ban m wè. Lè m byen gade, m wè se yon moun k ap chache atansyon. Ou wè si w konprann mwen. Men, mwen menm tou, m ta renmen di nou, pil tenten nou di sou Wendy yo tou, fò n ka konprann, gen pa tout nèg ki ka kenbe sa yo. Ou gen dwa wè se de bagay ke y ap di sou Wendy, epi ki mete l nan segon eta wi. Wè. Mwen menm, mwen pale ak tout atis. Yon lè Izolan ap eksplike m menn. Izolan di m li pa konn kisa l fè moun yo. Tèlman yo anmède l. Men pa kont, pandan y ap anmède Izolan, Izolan, peryòd l ap di m sa, Izolan gen kay li an konstriksyon. Izolan ap ede over 30 a 40 timoun. L ap ede yon pakèt lòt moun. Pandan ou menm w ap pale l mal. Ou konprann, m kwaze avèk de atis, nou tout atis te, anfèt, lè m di nou tout atis, yon bann atis, mwen te la tou. Mwen m pa atis. Nou ta pral fè yon spot piblisitè pou yon konpani. Chak moun gon bagay y ap di ki pa fè yo plezi, ke lasosyete ap fè yo, ap di de yo. Chak, poukisa se konsa nou fè l? Mwen menm m di tout moun sa, m di mwen menm, ou vle pale m mal jodi an la, mwen menm m pral ede w, m pral ede w pale m mal. Ou konprann? Tankou si m vle entènèt la chofe kounya la, m annik fin la epi m pran ti foto m byen travay li epi m lage. Ou blan rigolo, ou blanchi, ou this, ou that, ou bagay. Men ou bliye lè m lage l la se yon views ke l ye. Ou bliye. Se yon views anplis yon popilarite lè w share li se yon, ou wè si m lage yon bagay pozitif la m ap jwenn 40 like, 2 comment. Yo pa ret sou mwen. M lage yon bagay ki hot. W ap jwenn anpil. Ou share li pou mwen lè konsa m konn kijan pou m fè piblik mwen. Nan moman la m pa gon kote m rive m pa jwenn moun rekonèt mwen. Se gras a moun k ap share bagay ki negatif. Men m fini pa konprann siksè dan lavi mache avèk sa yo. Men si pou l mache avèk sa yo tou fò w gon travay ke w ap fè. Pou mwen menm Wendy, mwen li tou lè 3 tweet Chichi fè jodi yo. E yon kote Chichi mande pou nou priye, an nou priye, an nou priye. Donk sètadi Chichi aparaman se yon nan moun ki pwòch Wendy, ki petèt ka ba yo enfòmasyon. Donk si l di an nou priye, donk sou tout rezèv nou kapab di gon pwoblèm. E si gon pwoblèm, se yon pwoblèm daprè mwen menm, e daprè nou tout ki la tou, a linanimite, fòk li gen solisyon. Paske nou nan yon sitiyasyon konplike avèk peyi an, donk nou pa ka nan yon sitiyasyon konplike avèk vi atis nou yo. Te gon atis, ki stil atis, Fredo Kanpèch, misye te malad. Pa gen moun ki janm di absoliman ryen pou li. Ok, nou sonje maladi Black Easy, nou sonje, anfèt, nou sonje maladi Soupadeno, nou sonje maladi, Ti Mamoun, ou konprann? Ti Mamoun, Ti Mamoun, m sonje yon pakèt. Moun pa di anyen, yo just la pou yo di rest in peace epi pou yo kritike. Men nou menm nou swete bon retablisman a Wendy, paske m espere ke Wendy pral leve kanpe pou misye di what's going on, chinwa.